gon bagay ki pral rive. M santi ke nèg yo, jounalis yo an jeneral, yo pral kòmanse ap plede fè ti konparezon. La se reyaksyon. Depi nou tande m di reyaksyon, nou konnen l deja pou moun ki gentan abitye avèk ribrik sa, reyaksyon an brèf. Jodi a nou pral fè de reyaksyon brèfman sou sa k ap fè aktyalite an. E osi, n ap fè an sòt ke chak fen semèn nan ou chak debi semèn, nou soti yon videyo avèk de deba sou aktyalite a. Men jodi a nou pral fè yon reyaksyon vit fè. Yon reyaksyon de sa k ap fè aktyalite a o nivo de mizikalman. Paske nou konnen nou menm nou se, nou aktyante nou sou sa ki gen rapò avèk mizik. Gen anpil atis ki soti pwojè la an se moman. Gen anpil atis ki soti pwojè, gen anpil gwoup ki soti pwojè. E kilti ayisyèn nan soti anpil pwodiksyon. Men nou konnen deja mwen se kote teknik lan, kote teknik lan ki enteresan, ki enterese m. Donk se pou m pataje avi mwen avèk ou menm e ke m wè gen anpil moun ki pataje avi yo, de pwofesyonèl, moun ki gentan fò deja nan medya. Men nou pral fè ti reyaksyon nou menm brèfman. Nou gen Klass ki soti 3 mizik la e se yonn nan gwoup ki fè pale anpil de li, sitou avèk dènye mizik ki soti an la avèk yon bagay, yon kesyon de 3 ti chyen, 5 ti chyen, bon brèf n ap vin sou sa talè. Men osi gen anpil atis osi ki soti pwojè. Nou gen Fatima ki soti yon bèl pwojè la, nou gen Anie Alerte ki soti yon bèl, bèl, bèl mizik e ke nou gen pou nou fè reyaksyon sou li. M poko wè videyo a an entegralite men m tande mizik lan deja. Nou gen osi Tafa Mi-Soleil ki te nan mikwo nou wikenn dènye. Pou ou menm ki poko wè entèvyou sa, ou kapab wè li anlè tèt mwen an. Donk dikou, ou ka ale klike ladan l pou gade paske gen anpil bagay, anpil anons fèt nan entèvyou sa. Se te trè enteresan. E kiyès nou gen ankò soti pwojè? Gen anpil atis ki soti pwojè pou mwa avril lan la. Men pou mwa avril lan, e se, m kapab di se Fatima, Anie Alerte e Klass ki soti 3 mizik nan yon espas de 15 jou. Sa te anonse, èske fòmil ke maestro a li menm li mete sou pye an, èske se yon fòmil ke moun yo menm yo pral adapte yo ansanm avèk li? Byen si, mwen panse ke y ap adapte yo ansanm avèk li, paske sitou ke moun yo, yo plis renmen enjoy ke yo al tande yon pakèt bann mizik nan yon albòm. Ki se trè enteresan pou yon gwoup lè l ap soti pou li konfime l ka gen albòm. Men, kote m rejwenn maestro a, se ke Klass gen ase repètwa, menm jan avèk Nu Look la aktyèlman la ki pa soti pwojè depi kèlke tan la. Men Nu Look pwize nan repètwa li, paske lè yon djaz soti yon albòm ki gen 11, 12, 13 mizik, yo pa pèfòme tout nan albòm nan. E gen lòt mizik k ap fè ti chemen li, gen lòt mizik ke moun yo ta byen renmen yo pèfòme. Donk se trè enteresan ke gwoup yo menm yo kòmanse ale pèfòme lòt mizik ki fè pati de albòm ki fè siksè tou. Pa sèlman sou, paske lè w soti yon albòm ap gen omwen yon mizik ou de twa mizik ki ap fè hit nan moman albòm nan soti an, men gen lòt mizik ki ap pran tan pou moun yo konnen, e pa la swit ke moun yo menm pral adere ansanm avèk yo, e ke se sa ke Nu Look, Disip, kiyès ankò ki ap pwize nan repètwa yo, Klass ki ap pwize nan repètwa li, e yo fè dènyeman la. Èske maestro a pral kenbe, se Klass li menm l ap kenbe pandan plizyè ane k ap vini an la, pou l pa soti yon albòm? Je sais pas. Men fòmil ke soti mizik de tanzantan an, lè moun yo mande an, panse sa ka kenbe, sitou fanatik Klass yo, yo solid, yo solid. E osi Anie Alerte ki soti yon mizik la ki fè pale de li, men m gen pou m fè yon reyaksyon sou li apa, paske se pa menm inivè. M gen pou m fè yon reyaksyon sou li apa, m gen pou m fè yon reyaksyon sou li sou Fatima, e m gen pou m fè yon reyaksyon sou monn evanjelik lan, ke mwen m twouve ke monn evanjelik lan, se pa twò sa. M bezwen atis evanjelik yo osi, yo kapab osi entegre yo plis. Paske n ap pale de mizik ayisyèn, lè nou di mizik ayisyèn, mizik evanjelik yo ladan l tou. Sa fè pati de mizik ayisyèn, fò n pa konfonn bagay yo. Gen anpil moun ki trè konsèvatè, ou di, a, li pa nan mizik ayisyèn e tout. Non. Mizik ayisyèn se anglobe tout la, se la an jeneral. La, art ayisyen an, se tout nèt. Keseswa evanjelik ou pa evanjelik, kretyen ou pa kretyen, mwen m ap fè reyaksyon sou li. Sa se nòmal. Donk, an nou ale nan sijè a vit fè pou nou pale de sa k ap fè pale anpil la nan moman la. M tande mizik, 3 mizik yo, avèk 2 bèl videyo. E mwen sa ki atire atansyon m se Cadelouse. Cadelouse ki gentan pran fòm, ki alèz deja, ki gentan santi l lakay li. E ou santi ke staff lan mete Cadelouse alèz tou. Donk, men pa kont, èske pa pral gen yon bagay ki pral rive, men m santi gen yon bagay ki pral rive, m santi ke nèg yo, jounalis yo an jeneral, yo pral kòmanse ap plede fè ti konparezon pou Cadelouse byen, non, m santi sa ap vini, m tou di sa la, m santi sa ap vini, m santi gen ti kòmantè sa yo la pou Cadelouse entegre l oubyen m kapab di kòman enpoze l plis. Men, avan ke nou tande deklarasyon sa yo, m ap fè nou konnen ke Klass gen yon lead vokal. Yon lead vokal prensipal, li menm ki chèf dòkès, ki se Pipo. Pa gen asoti de la. Donk, lòt moun k ap vini an, ou rete nan plas ou. Fè ti travay ou, parèt tèt ou, san w pa bezwen enkyete, ou konprann? Mwen, m panse ke Cadelouse, sa l ap fè an, li fè li byen, li byen, e l kontinye konsa, Cadelouse, paske ou fè travay ou, rete nan liy pa w, ou fè ti bagay ou, bagay, e osi Klass li menm, yo pa kòmsi limite l, ou pa santi gon limit o nivo de Cadelouse, e nèg yo mete nouvo gitaris lan ki ranplase, kòman l rele a, m pa raple m non l, sa fè depi lontan misye kite Klass. Men nouvo gitaris, m wè yo mete yo tout nan postè a, donk desideman nou kapab di ofisyèlman ke Cadelouse li menm, li se manm Klass, li pa gigè ankò, paske si yo mete l sou postè epi li soti mizik avèk Klass, se ke li se manm Klass, li pa gigè, li pa koris, jan Nu Look fè l avèk de twa medam, jan Ekip te fè l nan toune ke yo te gen Ayiti an. Donk, ou wè, yo pa fè, yo pa, pou Cadelouse li menm, li entegre l deja, Cadelouse se Klass. Donk, pa gen asoti de la, e sijè close, tout bagay fèmen. Men pa kont, èske se yon bòn fòmil pou Klass li menm soti 2 videyo nan espas de 8 jou? Petèt se estrateji nèg yo, petèt se fason pa yo ke yo wè ke l ap bon. Men m twouve ke premye videyo a, moun yo poko ase enjoy. Si yo te kite omwen o espas de 15 jou, kite 2 semèn pase epi yo lage lòt lan, m panse ke l t ap trè enteresan. Paske mizik ki soti an dènye a, se li moun yo pral vrèman fokis sou li. Mentnan, ann al gade pou n wè tou lè 2 mizik sa yo, èske se 2 mizik ki vrèman sanble? Donk, gen youn ki Pipo li menm, li anndan tèks la, ou santi ke se de tèks ki vrèman travaye, ou santi ke nèg yo pase de mesaj sosyal nan mizik lan, nèg yo, pa moman nan videyo a montre w ke moun avèk zam yo depoze zam, se yon mesaj fò nèg yo voye. Pandan ke anpil animatè, anpil moun rete la fokis sou fraz, yo voye 5 ti chen, yo voye 3 ti chen dèyè a, men pa kont gon bagay, gon mesaj fò ki soti nan premye mizik ak videyo ke Klass soti an, ki trè enteresan. E nou fè anpil erè sa, se ke n al chache de ti detay ki vrèman, pa di konsa ke pa enteresan, men ki yo ka mete an segon plan. Men, voye moun yo fokis sou mesaj ke Klass li menm li voye a nan premye videyo a. Aprè gon pa yon moman, yo pale de kidnapin nan, yo pale de ensekirite a nan yon mizik lanmou. Nan yon mizik lanmou ki ap pale de lanmou, e pèsonaj lan ap esplike kòman l ap soufri de absans mennaj li, ki se le ka de la plupart des gens qui vivent à l'étranger. Donk, yo esplike de sitiyasyon konsa, e se si ke gen anpil moun ki rejwenn yo nan mizik Klass la, nan mizik sa a. Se sa m renmen nan mizik la, se ke non sèlman mizik lan li palan, men li te enpòtan tou pou yo te fè videyo a, paske san videyo a, petèt ke petèt ke mesaj lan, jan ke m feel mizik lan, petèt m pa t ap feel li konsa. Men avèk videyo an, w ap gade videyo klip mizik lan, epi w ap tande mizik lan, gon koneksyon ki fèt. E m rejwenn mwen ladann tou, gen anpil moun ki rejwenn li ladann tou. Si m ap fè yon parantèz, mizik Anie Alerte lan. Si Anie te annik soti mizik lan konsa, san l pa t soti videyo, petèt li pa t ap fè enpak ke moun yo, ke l fè sou moun yo. Paske se ekspresyon moun nan pral mete nan videyo a, fason ke l pral act nan videyo a, fason ke l pral enpoze l nan videyo an ki pral fè moun yo, ki pral fè sansasyon an pase sou moun yo. E w ap wè nan mizik sa, nèg yo vrèman sosyal, trè trè sosyal. Apa nan mizik Cadelouse lan ki vrèman, m kwè ke se yon mizik ki vrèman funny, ki pale de yon mesaj tou, nèg yo, yo vrèman player nan lari an, e ki voye yon mesaj fò pou medam yo. Tu vois, les trois musiques, les trois musiques, se des musiques ki vrèman gen yon mesaj dèyè l. Se pa yon mizik ki annik fèt à la va-vite konsa. Se yonn nan rezon ki fè mwen m gen respè m pou Maestro Richie, se ke nan tèks li yo, misye, èske gen lòt moun ki travay nan tèks la? Sa se a verifye, m pral verifye sa. Men se si ke li menm li p ap soti yon tèks konsa san ke l pa gade la, li pa gade l, li pa gade kontni an. E nèg yo gen kontni. Nèg yo gen kontni, nèg yo gen machandiz nan men yo, nèg yo gen bagay nan men yo, non sèlman yo gen videyo ki palan, e se pa de videyo ou ka di mizik lan yon bò, yon videyo yon bò, paske gen anpil gwoup la aktyèlman la, yo annik soti videyo, se jis pou yo montre nou mak tenis yo mete, mak djin yo mete, mak mayo yo mete, men ou pa wè ankenn mesaj. Jan de videyo, jan de videyo konsa, mwen m ba yo o bout de 1 minit epi m sote. Paske lè w ap tande mizik, dèfwa yon videyo konn kraze feeling yon mizik. E lè videyo a kraze feeling mizik lan, mizik lan vin pèdi chalè ke l merite a. Paske moun yo pa, moun yo wè, ah, men, paske se videyo klip lan ki pral valorize mizik lan. Mentnan se sa l ye aktyèlman, se konsa l ye. Avan li pa t konsa, men mentnan, bagay yo se konsa l ye. Donk mwen se reyaksyon pa m otou de pwojè ke Klass soti an. E m poko, m poko, pou dènye mizik lan, pou dènye mizik lan, se yon mizik ki, ke m twouve ke nèg yo fè yon mizik pou ale nan batay, pou ale nan gè. Sa, nèg yo fè yon mizik la pou festival, nèg yo fè yon mizik la, e pa pou nenpòt bagay. Jan de mizik sa yo, nan yon sware, bal, dansan, ou pa ka jwe yo. Se plis de premye mizik yo, mizik Cadelouse lan e mizik Pipo li menm li chante a, non an echape mwen. Mizik sa yo se mizik kole sere bagay nan ti bal prive e tou men dènye mizik lan nèg yo fè l pou festival, nèg yo fè l pou de trik plennè, nèg yo fè l pou kraze moun, pou fann moun, pou kwa, tu vois, e Klass la se yon bagay serye. Men Vwala mezanmi se ma reyaksyon o nivo de mizik Klass la. Nou gen pou n retounen sou pou n fè yon reyaksyon osi sou Zafèm, Zafèm e ke ekip MRA TV an ap eseye mennen yon ti ankèt la, ap eseye a chache sous bagay yo pou yo pou nou pote ba ou. Men m pa vle ban nou espwa kounya la, men kanmenm rete branche e sitou, sitou abone e pataje videyo nou yo. Lage yon ti like, se sa k ap fè, se sa k ap fè nou konnen ke w renmen sa n ap fè an e nou menm, kanta pou nou menm, n ap travay pou ou, n ap fè an sòt ke pou nou pote de kontni enteresan. Nou konnen l deja, nou pa nan bòz, nou ba w enfòmasyon, nou ba w kote teknik lan, nou esplike w sa ke ou menm ou pa konprann. E trè pwochènman, rete branche paske pral gen yon deba ki pral vini la. Pral gen yon deba ki pral vini, se yon deba trè enteresan. Donk, ou menm ki fanatik Klass, ou menm ki tande deja 3 mizik yo, lage yon ti kòmantè, di m kisa w panse de li menm. M ap tann kòmantè pa w. Kanta pou mwen, mwen ba w randevou pou yon lòt pwochen. An brèf, tchaw!